Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Se zanmi pa w la, Evens. E m apèn vin sot fè spò la. Ou konnen spò bon pou sante. E menm si w fatige, ou pa ka ap rete san w pa fè l. E m apèn vin sot fè spò la. Kolèg la ap monte. E pi m t ap panse e sou yon e bagay, m di bon, ban m tou e fè yon videyo pou m pataje sa avè nou. Kisa l ye? Se pandan m nan akademi m ap panse avèk ka enprevi. Se ke kisa ki yon ka enprevi? Se ke se son de bagay ke ou pa t panse ki t ap rive a yon moman done. Ok? Pa egzanp, e ou gen yon biznis, oubyen w ap panse pou fè yon biznis, kit li ta gwo biznis oubyen yon ti biznis, se ke ou dwe planifye oubyen ou dwe met yon fon disponib pou de ka enprevi. Si toutfwa ke w ap fè biznis lan, ou ta bliye oubyen ou pa ta mete fon sa e disponib pou ka enprevi, li plis fasil pou ta fè echèk oubyen pou ta pran echèk. E paske san ou pa espere oubyen san ou pa t panse, se konsa ou wè ka enprevi a l parèt blup. Li parèt, li parèt an granmoun, li parèt an sòlda, menm jan moun yo konn di Ayiti oubyen nan mond lan, e avèk gwo zam li nan men l, M16, M17, M18, M19, menm M50 menm. Li di w sa men mwen. E kiyès ou ye pou ta mete do yon sòlda konsa atè? Paske ou konn pou ki rezon ou pa ka mete do l atè, se paske ou pa prepare oubyen ou pa t prepare pou li. Men si w prepare pou li, lè sa a, ou kapab di non, m te prepare pou ou, m te antrene pou ou, m ka mete do atè. Yon sèl bagay ki kapab echape w anba men grenn sòlda sa a, se lòske ou prepare ap tann li. Se lòske ou antrene w ap tann li. Paske l ka parèt a tou moman. Ok? Ou kapab poze m kesyon, ou kapab di, Evens, jan w ap pale a, èske si m nan relasyon avèk yon moun, m dwe prepare m pou ka enprevi? Byen si, zanmi. Paske ou pa konnen apre yon jou, apre 2 jou, oubyen apre inè, apre 2 zèdtan, ou pa konn kisa k ka pase nan tèt moun sa a. Se sa fè gen anpil fi, gen anpil gason ki pèdi vi yo. Se paske lè patenè yo a parèt, di yo pa kapab ankò, yo kraze, yo fè yon kraze kite sa, epi yo menm ki pa t prepare, yo reyaji nan yon fason diferan. Sa k pran zam, sa k pran kouto, sa k kòmanse goumen a patenè yo a. Ou pa konprann? Men si toutfwa ke yo te prepare pou ka enprevi sa a, lè sa a yo t ap reyaji yon lòt fason. Ok? E m panse ke de ti grenn mo sa a, li va ede w, w va panse yon lòt fason diferan. E pa bliye, kite like la, pa bliye enskri. Pi, n ap wè nan lòt videyo.